Bonswa tout moun, kòman nou ye? E bon, m santi pou bri a pa rive. Se petèt yon movèz nouvèl ke m vin ba nou la. M pral met foto yon jèn konpatriyòt la ke yo fèk anonse m ki fè yon gwo aksidan nan lopital de base de Valdivia. Kèt, ala fè bri. E se son jèn ayisyen li ye. E malerezman y ap chèche paran li e nou konnen lè l fè ak jan dayè aksidan sa yo fèt. E moun nan li pa gen bon sans li sou li, li pèdi konsyans. Donk e y ap chèche paran li, m ap mete foto l, si nou rekonèt paran l, nenpòt moun ki rekonèt li, nou kapab avize ke misye li, oubyen nou ka kontakte m tou pou m ka mete nou an kontak avèk moun ki ap travay nan lopital la. E konsa tou, n ap kapab ede li pou l jwenn paran l, e paske yo pa gen okenn enfòmasyon de fanmi li. Ta sanble ke se yon bis ki frape l, li te sou bisiklèt, enben yo mennen l lopital de Base de Valdivia. So nou mèt ekri mwen, oubyen si nou rekonèt paran l, nou mèt jis ale nan lopital sa, oubyen si yon moun rete prè lopital lan, yo ka ale, depi yo bay non li, y ap jwenn tout enfòmasyon de li, n ap kapab jwenn fanmi li. Paske nou konnen se atravè de sa ki plis fasil pou m kapab di nou pou nou ede m jwenn fanmi an. Donk se sa m te vin di nou, m fè ti videyo sa, m ap mete l sou Facebook mwen, epi nou menm konsa n ap pataje l, si nou rekonèt fanmi l, konsa n ap kapab jwenn paran ki pou ap pote l sekou, ki pou kapab ede l andedan lopital la. Sa yon ti jan fè m mal paske, antouka.